la. Mèsi Senyè. Mèsi pou sakrifis ou. Ou t ale a Gòlgota, ou bay lavi w pou nou. E maten an nou gen privilèj pou nou antre nan prezans ou maten an. Pou n kapab deklare avèk tout fòs nou, n ap rantre dans le saint lieu pou nou egzalte non w, pou nou ba w glwa, lonè, louwanj ke ou menm sèl merite maten an. O non de Jezi de Nazarèt. O mèsi Senyè. Alelouya. De sen lye. Maten an nou prale lapriyè. Ou nan premye dimanch de lane. Maten an ou pral pote lavi w, ou pral pote fanmi w maten an devan le trône de la grâce. Ou pral fè yon alyans avèk le syèl maten an, avèk pawòl nan bouch ou, ki gen anpil pouvwa, ki gen anpil otorite. Ou pral deklare pawòl sou fanmi w, sou lavi w, nan sante w, nan finans ou, nan travay ou. Ou pral di, Seyè a, m remèt tout bagay antre tè men maten an. M ta renmen ke ou leve vwa w pou lapriyè maten an. Gen bagay k ap pase nan lavi moun. Gen bagay ki petèt ap pase nan lavi nou chak ki la a maten an. E gen bagay ki pral pase nan lavi n. E se ou k gen aksè, se ou k gen otorite pou defèt li. Men se atravè pawòl ke w ap deklare sou lavi w sa ka defèt e sa kapab vin pi bon nan lavi w. Maten an, m ap mande w pou deklare bon pawòl sou lavi w maten an. M ap mande w maten an pou al devan le trône maten an, pou pran pawòl, alelouya, pou deklare sou fanmi w maten an, pou di, Seyè, fanmi m pa pou piyay, lavi m pa pou piyay, kèlkeswa sa k ta vle pase pandan ane a, men lefètke m anba kouvèti syèl la, lefètke pawòl ou di, Seyè, lapriyè bay repo, lapriyè chanje tout bagay. Lefètke w ap apwoche w devan l, w ap fè alyans sa, paske li di, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, e tout lòt bagay yo ap vini. Maten an, n ap chèche lapè, n ap chèche jistis Bondye, n ap chèche pasyans Bondye, imilite Bondye. Leve vwa w pou di Bondye w la mèsi maten an, pandan w ap di l mèsi, e w ap leve vwa w, epi pou deklare pawòl sou lavi pa w, pou di, Seyè, men maten an, premye dimanch de lane a, mwen pote tèt mwen, mwen pote lavi m, mwen pote fanmi m ba ou maten an, ou menm sèl ki sèl Dye, sèl vrè Dye, omnisyan, omnipotan, ou konn tout bagay, ou wè tout bagay, ou te la avan, ou la jodi a, e w ap toujou la. Ane 2025 lan pa on aza pou ou. Ane 2025 lan pa on ane ke w pa gentan konnen tout sa k pral pase a, tout sa k pral rive nan lavi nan. Ou gentan konnen tout bagay. Men maten an, se ou menm ki di, mande, n ap jwenn, frape, e alelouya, w ap louvri pou nou. Men maten an, nou apwoche pou nou salye prezans ou, pou nou salye souverènte ou, ki di nan pawòl ou, Senyè, je lève mes yeux vers les montagnes. Maten an, Senyè, ou menm ki di, Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne, que ton règne, que ta volonté soit faite, Seigneur Dieu, sur la terre comme dans le ciel. Men maten an, volonte w se pa sèlman l ap fèt nan pyebwa, se pa sèlman l ap fèt nan bèt, men volonte w prime nan lavi nou, dabò nan lavi nou, dabò nan lavi nou, ke volonte w fèt nan nou chak ki la maten an, ke volonte w rantre nan panse n, ke volonte w li telechaje bagay ke n pa t espere, bagay se pou l download, bagay ke n pa t imajine, bagay ke n pa t kwè ke n ta kapab jwenn, ke n te kapab fè pandan ane a, ke Seyè, ke w download pwojè, pwojè pou fanmi nou, pwojè pou legliz la, pwojè pou lavi pastè Guy adan ministè sa, pwojè pou ouvriye ki otou de li yo, pwojè pou mizisyen yo, pwojè pou worship team nan, pwojè pou chak depatman. Nan legliz la, nou mande w sa maten an, pwojè pou chak manman, pwojè pou chak papa, pwojè pou chak vèv, pwojè pou chak vèf, pwojè, Seyè Dye, pou sa, Seyè Dye, ki santi yo twouble, ki santi yo abati. Mais c'est toi qui dis dans ta parole, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, e w ap bay repo. Maten an, Pè, nou apwoche devan Dye ki bay repo a, devan Dye ki bay lapè a, devan Dye ki bay sante a. Maten an, nou deklare la santé divine, la santé divine sur toute la ligne, kèlkeswa pye n ta fè n mal, men n deklare la santé divine. Menm lè tèt nou ta fè n mal, nou deklare la santé divine. Kèlkeswa pati nan nou ki pa ta va ap fonksyone, men lefètke la vie de Dieu nan nou, men nou deklare, an depi de sa k ap pase nan kò n, se pou la vie divine de Dieu, li manifeste sou li, li reflete sou li, li reflete sou li, kèlkeswa sa ki ranje kò yo, k ap tann nou nan ane a, men nou deklare, se pou lanj de Letènèl, li kontre avèk yo, sa k ap sou wout nou, pou mete tristès, pou mete dlo nan zye, pou vòlè jwa n, pou vòlè pè n. Men maten an, nou deklare lefètke w se Dye, le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis. Maten an, nou pran le psaume 23 pou nou di L'éternel est notre berger. Nou pa manke anyen, nou repoze nan yon bon patiraj, nou nan bon men. Konbyen moun maten an ki kwè yo nan bon men maten an? Ou nan bon men, fanmi ou nan bon men, pitit ou nan bon men, travay ou se pou di li nan bon men, machin m ap chita ladan l pandan ane a, li nan bon men, paske moun k ap veye m nan, li rele Letènèl dèzame, li p ap dòmi, ni li p ap kabicha, li pa an vwayaj, li p ap an vakans, li p ap an vakans. Maten an, Senyè, nou apwoche avèk pawòl sila yo pou n sele yon alyans pou ane 2025 la, pou n sele yon alyans. Menm lè, Senyè, nou ta pase nan aksidan, men okenn zo, okenn zo nan kò n, se pou yo pa brize. Menm lè plan li ta fèt pou gen aksidan, men nou deklare p ap gen lanmò, p ap gen lanmò. Nou deklare p ap gen lanmò, p ap gen andikape, p ap gen andikape. Nou deklare l o non de Jezi de Nazarèt. Ou di se recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira, et fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Maten an se dezi kè m, e dezi kè m se dezi kè w. Panse m se panse w maten an. Sa w download nan mwen maten an, se li menm ke w vle pou nou maten an. E m deklare tout sa w vle pou pitit ou yo, tout sa w vle pou legliz la, se pou l akonpli nan lavi yo. Menm lè n ta vle fè move chemen, se pou Lesentespri li rale n, li mennen n nan dwa chemen an. Se pou l pran n, li pran n sou move wout la, e pou l mennen n sou le bon chemen an. Maten an, Pè, nou garanti, Seyè Dye, avèk ou menm, Seyè Dye, pa gen pèdi. Avèk ou menm, Senyè, pa gen echwe. Avèk ou menm, Senyè, nou gen espwa. Bagay yo ap pi bon. Avèk ou menm, se sa k fè pawòl ou di nan Sòm premye, Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui prend tout son plaisir dans la loi de l'Éternel. Se pou ane a, Senyè, nou tankou yon pyebwa ki plante bò yon rivyè dlo, men se pou n ap bay donn, se pou n ap bay fwi. Konbyen moun ki kwè sa maten an? Se pou m ap bay donn pandan ane a. M pa bezwen konnen. Se pou m ap bay donn, se pou m ap bay fwi. Menm lè move sezon an, menm lè sechrès la vle rive, men m ap bay, ay, se pou rasin mwen, se pou rasin mwen, se pou m rantre pi fon nan Bondye, se pou m avanse nan Bondye, se pou m avanse, paske rasin mwen, li pa plante sou tè a, li plante nan Letènèl dèzame. Menm lè move nouvèl, men rasin mwen, rasin ou, li konekte nan Bondye. Van p ap pote w ale, move nouvèl p ap pote w ale. Ay, move desizyon, move desizyon, pawòl moun ap di sou lavi w, yo p ap ka pote w ale, paske rasin ou, li konekte nan Bondye, li rasine nan Bondye. Maten an, Senyè, nou fè w konfyans. E nou fè w konfyans maten an. Ane a, Senyè Dye, tout plan plan dyabolik, tout plan demonyak ki fèt sou lavi n, se pou yo defèt o non de Jezi de Nazarèt. Se pou ou menm ki Bondye, ki di, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Se pou tout kote n ap vire, Seyè, tout kote n ap pase, se pou l'ange de l'Éternel li sou wout nou o non de Jezi. Se pou l'ange de l'Éternel li sou wout pitit nou o non de Jezi. Se pou l'ange de l'Éternel fè tout gason, fè tout madanm yo meyè mari, yo meyè madanm pandan ane a o non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt, m deklare, se pou yo meyè moun nan rankont y ap fè a. Se pou yo bay rezilta nan sa y ap fè a, nan travay y ap fè nan wayòm nan. Se pou yo bay rezilta o non de Jezi de Nazarèt. Si w kwè sa maten, leve men w di alelouya. Mwen resevwa pawòl sa yo o non de Jezi. Mwen sezi pawòl sa yo o non de Jezi. Mwen sezi l o non de Jezi. Mwen sezi lavi o non de Jezi. Mwen sezi sante o non de Jezi. Mwen sezi fòs o non de Jezi. Mwen sezi pouvwa o non de Jezi. Mwen sezi otorite o non de Jezi. Mwen sezi otorite o non de Jezi. Mwen sezi fòs. Mwen sezi fòs. Mwen sezi pouvwa. Mwen sezi elevasyon. Mwen sezi elevasyon. Mwen sezi pwogrè. Mwen sezi pwogrè. Mwen sezi pwomosyon. Mwen sezi pwomosyon. O non de Jezi. O non de Jezi. Konbyen moun ki kwè maten an yo dwe sezi, y ap chanje klas pandan ane a? W ap chanje klas pandan ane a? W ap chanje pozisyon pandan ane a? E se pa yon move pozisyon. M deklare se pou chanje pozisyon pou de bon. Se pou chanje pozisyon pou de bon. Se pou chanje pozisyon. Se pou chanje mòd de vi. Se pou chanje relasyon. Se pou chanje zanmitay tou. Se pou gen moun ki sou wout ou, se pou yo sot sou wout ou pandan ane a. Gen moun ki anpeche w avanse pandan ane a, se pou yo dekonekte avè w. Se pou rete w ap gade w pa pou wè yo. Se pa ou k ap pouse yo, men se pou Letènèl pouse yo. Se pou Letènèl deplase yo sou chemen w. Se pou yo deplase sou wout ou. Gen moun k ap fè plan pandan ane a pou fè w kriye. Gen moun k ap fè plan pandan ane a pou vòlè jwa w, pou vòlè lapè w. Men lefètke maten ou fè yon alyans a Bondye, otan make, otan konvenab, se pou Bondye deplase yo sou wout ou. Otan make, otan konvenab. Anvan menm yo ta vin pou fè w kriye a, se pou Bondye gentan efase yo sou wout ou. Se pou l gentan retire yo nan travay. Genyen ki ka fè plan pou yo revoke w. Anvan menm yo fè plan, se pou Bondye efase yo. Se pou Bondye gentan fè yo revoke yo avan. Se pou Bondye gentan fè yo retire yo. Ey, gade, ba yo yon lòt kote pou y al travay. Pè, nou di w mèsi davans. Paske lavi nou pa yon aksidan. Paske moun ki nan ou, yo byen kache. Moun ki nan ou, yo byen pwoteje. E maten an, lefètke nou byen pwoteje, nou fè w konfyans pou tout ane a. O non de Jezi, n ap rive. Alelouya. Di moun ki bò kote w la, n ap rive. O non de Jezi, n ap rive.